Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou trè byen, mwen espere ke nou anfòm. Ebyen nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab kache abòne nou sou YouTube. Deja, si ou renmen ide a, ou menm ki poko fè sa, pa ezite abòne a chanèl la e like videyo a pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou plis detay. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwodiksyon videyo a. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab kache abòne nou sou YouTube. Ebyen gen anpil nan nou ki ta renmen konnen kòman pou nou fè sa. Ebyen m pral montre nou jodi a kòman nou kapab fè sa. Pou fè sa, ou pral nan paramèt telefòn ou an, w ap moute sou Chrome, sou Google. Epi, ou prale nan anlè a, kote ki Google la, w ap ekri www.youtube.com. Epi w ap lanse rechèch la. Epi ou pral nan 3 ti pwen ou wè k anlè a. Ou prale nan vèsyon pou òdinatè. Ok, l ap mache nan fon ti tan. Nou prale nan vèsyon pou òdinatè. Paske si w pa mete l nan vèsyon pou òdinatè, si w pa mete l kan kon òdinatè, ou p ap gen aksè a kote m prale la. Epi n ap tann. Nèt la enpe lan, pran ti pasyans, talè l ap monte. Epi si w poko fè sa ou menm, abòne a chanèl la pou pa rate lòt videyo nou yo. Epi lè w rive la kounye a, ou prale nan kote ou wè ki gen foto sou chanèl YouTube ou a, w ap klike sou li. Eskize, padon. W ap klike sou foto a. Ok, lè w klike sou foto a la. Ou prale nan YouTube Studio. Ou ale nan YouTube Studio. Ok. Lè w fin rive nan YouTube Studio, w ap voye je w anba nèt, w ap wè yon ti bagay ki kankou paramèt ki konn nan telefòn ou yo. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li kounye a, ou prale nan chèn. Ou klike sou chèn nan. Epi ou prale nan paramèt avanse. Epi w ap desann, non, w ap pouse l moute, w ap moute. Epi lè w rive la, w ap wè nonb dabòne. Lè w rive la, w ap wè nonb dabòne, w ap retire ti kwa ki te ladan. Epi w ap peze anrejistre. La, tout abòne ki te sou chanèl ou a kache, moun p ap gen aksè wè avèk, e p ap gen aksè wè abòne ou gen sou chanèl ou ankò. Se ou menm ki pou di yon moun men valè abòne ou genyen. Ebyen se videyo a sa nou te pote pou ou. Ou menm ki renmen travay n ap fè a, pa ezite pataje l, pa ezite like videyo a, abòne a chanèl la, pataje l ba yon moun ou pou yo fè sa, pou nou kapab jwenn plis enfòmasyon. E pou nou ka ankouraje m tou nan travay m ap fè a. Ebyen n ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.